Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap tande nou an. Tèm jodi an se n ap prepare dejene saludab pou timoun nivo mwayèn yo. Enpòtans dejene saludab genyen, premyèman, l ap bay nou anpil enèji pou n kòmanse aktivite nou nan jounen an. Dezyèmman, l ap ede nou pou n reponn a demann entelektyèl yo epi fizik pou pwosesis daprantisaj. Twazyèmman, yon dejene saludab epi konplè pou 25 pousan pou nitriyan òganis lan chak jou la bon pou li. An katriyèm pozisyon, li rekòmande mete yonn nan aliman sa yo tankou sereyal, laktoz epi fri. Planifye dejene an ansanm ak pitit ou. Fè yon lis dacha pou w pa bliye anyen. Òdone bagay ki nesesè yo pou w prepare yo. Envite yo pou yo kowopere nan aranjman tab la. Motive yo ak distenk misyon. Egzanp, retire sou tab lan materyèl lekòl yo. Kòmansabilite oubyen kòmansman. Premye bagay nou dwe konnen, moman kote tout fanmiy lan chita arebò tab lan pou manje ansanm. Dezyèm bagay, apre nou te fin prepare lye kote nou pral manje an. Twazyèm bagay, li enpòtan pou n pwopoze yon tèm pou n dyaloge sou li. Genyen 5 tip desayuno nan sa yo. Kisa ou plis renmen? Lèt chokola epi pen dous, fwi, sandwich fwomaj, smoothie bannann, plis bizcocho. Li genyen djogoul, fwi, oswa bonbon. Nou gen 3 ti kesyon sa yo n ap tann repons yo. Premye kesyon an, ki bagay ou te manje kòm dejene? Dezyèm kesyon an, kisa w te mete ladan n nan jounen an? Twazyèm kesyon an, kisa w plis renmen kòm dejene? Mèsi, n ap tann repons yo.